Ayisyen, men jou a rive. Eleksyon wi la! An nou al vote Tèt Kale. PHTK. Pèp Ayisyen. Yo se patizan ak manm Pati Ayisyen Tèt Kale ki patisipe nan rasanbleman sa a, yon aktivite ki te okazyon pou dirijan pati a prezante kandida k ap reprezante l nan eleksyon lejislativ yo pou depatman Sid la. Prezidan Repiblik la, Michel Joseph Martelly ki t ap patisipe nan aktivite sa a, swete moun depatman Sid yo chwazi kandida PHTK yo pou ale nan dinamik li te kòmanse a. Kandida pou pòs depite ak senatè nan depatman Sid yo te pwofite salye travay ak reyalizasyon prezidan an, tankou lekòl gratis ak pwogram sosyal yo, yo pwomèt yo pral kontinye travay nan menm sans lan pou amelyore kondisyon popilasyon an. Le 9 out, pa gen dout nan sa. Pa gen dout nan sa. Le 9 out, viktwa final la se pou nou, dè le premye tou. Île à Vache se yon kote nou gen lonbrik nou antere, marye la deja. Rezon, an 1909, an 1909, an jen 1909, moun Île à Vache pa t gen legliz, moun Île à Vache pa t ko konn batize. Se te gran gran granpè m Antwàn Simon ki te pran batiman pou vin fè moun Île à Vache batize nan vil Okay. Sa vle di, moun Île à Vache gen yon enterè otomatik nan mwen. Moun Île à Vache dwe fyè de nou, de mwen lè m rive depite kay Île à Vache, dèske m ap trete yo yon lòt jan, yon lòt manyè. M panse jodi a moun Okay, nou vote 7, nou toujou vote. Jodi a, rezon k fè m chwazi PHTK, Pati Tèt Kale Ayisyen, se yon rezon kote ki gen anpil amoni. Opinyon w pase, ou gen dwa pale, ou di sa w vle, ou di sa w panse. E pafwa yo di se premye fwa yo wè yon moun ki sot Okay ki pa sousou. E pa sèl mwen non, gen lòt wi, men yo di, mwen di sa m panse, mwen di sa m konprann. Anndan pati sa a gen demokrasi. Prezidan. Mwen felisite w dèske w fè chwa pou konstwi yon pati politik ki rele PHTK. E nou felisite prezidan an tou dèske li se youn nan prezidan. Sèt, m rekonèt Okay, nou gen anpil bagay nou t ap tann toujou. Men an depi de tou, èske n te gen lopital OFATMA? Èske n te gen lopital OFATMA? Èske n te gen ayewopò entènasyonal? Èske n te gen sant espòtif? Depi m timoun gen jele, jele pa t janm asfalte. Èske jele pa asfalte? M panse. Nou gen toujou pou n ret tann nan men prezidan an. Jodi a nou gen pou n tann sa k rele yon kanmpous inivèsite. Jodi a, gen anviwon 20 mil timoun k al etidye Sendomeng. Paran yo depanse anviwon 10 mil dola ameriken pou yo. Sa fè anviwon 200 milyon. Men ak 100 milyon nou ta ka fè yon kanmpous inivèsite. Fòk nou fè sa k rele inite nan mitan n. Fòk nou ini n pou jodi a nou konstwi yon peyi, nou konstwi yon komin Okay, nou konstwi yon lòt Ayiti. San inite sa a, e sa k fè pla men an vle di, pla men an se yon pla men fò, leve pla men an mwen, leve pla men an pou mwen. Se yon pla men k fò, lefètke pla men an fò, li di kenbe fèm, 9 out k ap vin la a, nou gen pou n reklame sa k rele viktwa a. Kilè n di premye tou oubyen dizè? Kilè nou di premye tou oubyen dizè? E non pa nou se enjenyè Maxime Saintil. Nou se depite pou PHTK pou komin Pò Sali. Gen moun Pò Sali ki Okay. Gen moun Pò Sali ki abite lan tout periferi Okay. Mwen vle pou n fè yon sèl avèk PHTK. PHTK se yon ekip konpak, yon ekip solid, yon gwo ekip, se yon ekip ki gen yon amonizasyon. Èske mwen vle n chante yon ti chante ansanm avèk mwen? On melodi ak tout amoni ki fè n chante, chante, chante. PHTK pral fè mirak o. Se konsa nou ye, PHTK pral fè mirak o. Gade, gonfle venn nou, gonfle venn nou pou n al voye senatè nou monte. Gonfle venn nou pou n al voye ti dlo monte. Kenbe fèm, kenbe rèd. Fòk nou mete men nan pik makaya, paske se pik makaya ki rezèv basen dlo nou. Prezidan, nou gen 3 gwo rivyè tout sèch aktyèlman. Mesye dam, sa fè m plezi, mwen la jounen jodi a. M wè tout kantite moun sa yo, tout moun ap di, tout baz mwen yo, 4 chemen, dèyè fò, tanbou, tout baz mwen yo, m avè nou. Men n ap joure nou di nou pa wè senatè a. Men nou tou konnen senatè a dan tout bwa, dan tout andeyò, l ap fè vizit. Se mwen ki te chita nan vil la avè nou. Lè m te chita la avè nou di, senatè, se andeyò k bay eleksyon tou wi. E pa lavil sèlman non. Lè sa a m pran andeyò m ale. Kounye an semèn sa a, m pral ret avè nou nèt. Tout semèn m pral pase nan tout baz pou m avè nou, pou n santi lidè pa nou an p ap lage nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Jodi a, Ayiti se yon peyi ki an chantye. Gen de bagay ki kòmanse ki pa fini. Gen de bagay ki pa fèt. Men n a sonje tou ke mwen erite yon peyi ki te soti nan yon tranblemanntè d'une part, et d'autre part kote ke dènye 200 zan yo pa t janm te gen anyen ki te fèt. M wè efò ke nou fè nan ekòl Chal Lasèg. Efò touris ap fè nan fòme de jèn pou yo vin de pwofesyonèl. M wè efò ke nou fè pou n fè waf la. M wè efò ke nou fè pou nou fè lopital OFATMA. M wè efò ayewopò entènasyonal la pran tan paske ekspwopriyasyon isit se yon pwoblèm. Men l ap fèt. Donk gen de efò k ap fèt. Jodi a pou w ta kanpe pou w di w pa jwenn anyen, monchè, pito ba yon lòt nèg plas la epi mwen m poze. Paske 5 an pa m nan fini e m pa gen regrè nan sa m fè yo. E m si ke kote m ap mennen nou an se bon kote a. Paske si nou konprann se nan chimè, si nou konprann se nan rele anmwe ke peyi sa ap chanje, nou tout chire. Dayè, twa ka moun ap tann Leta a sove yo pou yo bon. Leta pa konn sove moun. Leta ba w opòtinite, jan m sot di w la. L ap fè lopital pou w jwenn lavi. L ap fè wout pou w sikile. L ap ba w sekirite pou w ka fonksyone. Men si w pa rive jodi a, anvan w akize Leta, reflechi. Pèp ayisyen, men jou a rive. Ann nou al vote tèt kale. Pèp ayisyen.